Nan lavi, lè w se yon moun k ap viv avèk yon objektif, ou se moun ki plis soufri a. Ou se moun ki plis neglije a. Ou se moun ki plis meprize a. Dèfwa, menm moun ki te pi kole sou ou, moun ki te pi seve ansanm avèk ou kapab kouri kite w, kapab lage men w. Dèfwa w ap viv nan sosyete a, w ap kesyone tèt ou, w ap mande èske w se moun menm jan avèk tout moun. Paske lavi a l ap bòykote w, lavi a li difisil, lavi vle ranvèse w. Dèfwa, jan sosyete a ap gade w, yo wè w tankou moun fou, tankou moun tèt pati. Men an depi de tou, m ap di w ke ou pa depann de sosyete a. Pa koute les bruits du monde, men fokis ou sou sa w vle ye a. Fokis ou sou kote w vle ale a. Fokis ou sou sa ke ou vle reyalize a. Fokis ou sou objektif ou. Men lè w nan jan de moman sa yo, ou dwe fò, ou dwe pasyan. Lè w nan jan de moman sa yo, ou dwe aprann konnen ke ou nan lekòl lavi a. Dèfwa ou kapab kouche, ou kouche, ou tande moun ap wonfle, tout moun ap dòmi. Men ou menm, dòmi pa nan zye w. E demen, lè w leve w pran lari, ou gade anwo, ou gade anba, ou pa konn si pou moute, si pou desann. E aswè ankò, lè solèy kouche, tout moun gon kote pou y al poze tèt yo. Men ou menm, ou pa gon kote, w ap gade tout moun ki pral lakay yo. Men ou menm, lavi a, li amè. E pa bliye, m ap di w, ou gen moun k ap tann ou. Ou gen moun ki depann de ou. Ou pa ka dekouraje, ou pa ka bay vag. Menm si lavi a li nwa, menm si lavi a chaje obstak, men kite m di w yon bagay, bon jou ap fini, pa sòti viktorye. Paske viktwa se pou moun k ap batay. Kite m di w yon bagay, après la pluie, c'est le beau temps. Lè jou delivrans ou an va rive, pa gen moun k ap ka bloke w. Lè jou delivrans ou va rive, tout pòt va ouvri pou ou. Aprè tout obstak, aprè tout moman difisil, aprè tout soufrans ou andire, men kite m di w, bon jou, solèy la li pral leve lakay ou. Pa janm bliye sa, Bondye se Bondye enposib vin posib la. Lè lòm di w p ap kapab, lè lòm di se fini pou ou, lè sa a Bondye li menm li di w leve kanpe e kòmanse mache. M swete ke Jezi Kris beni w. Pa bliye mwen se zanmi w frè Tessa. M ap envite w abòne ak paj sa a e kenbe fèm. Pa kite moun dekouraje w nan chemen reyisit ou malgre tribilasyon, soufrans. Kenbe fèm, pa dekouraje, reyisi avèk fyète. Jezi Kris.